Nou konnen nou pa sipoze gen opresyon lakay nou. Nou pa sipoze gen bòn. Timoun pa sipoze ap mouri ak grangou. E pa sipoze genyen yon bagay yo sipoze pataje ekitableman. Sa vle di 2% moun ki pale lang etranjè yo pa sipoze ap mache sou majorite a ki gen majorite ki gen kòmsi m ta di w ki pale kreyòl la. So, fò n reyòganize nou pou peyi a kapab jwenn rejwenn fòs li, pou l ka rejwenn pwisans liberatris sa ki nan san nou, ki anndan nou, ki nan jèn nou, konprann, pou nou kapab reveye pwisans sa. Epi, nan kèlke tan, wop plop, ou konprann, pou zafè restavèk ti bòn nan fini ann Ayiti, ou konprann, pou zafè timoun k ap mache nan lari san yo pa genyen fanmi, pou l fini ann Ayiti. Paske ou konnen, Desalin te di nou, pou yon bon Ayisyen, fò w yon bon papa. Ou konprann? Pou yon bon papa, pou yon bon Ayisyen, fò w pran swen timoun ou trè byen. Epi pou yon bon Ayisyen tou, fò w konn batay. Sa vle di fò w konn fè lagè. Ou konprann? Fò w se yon bon sòlda. Se kòd de konduit sa Desalin ban nou. Nou pa respekte l. Nou konprann sa m di? Se pou sa n ap soufri konsa. Sa vle di lè l di fò n se yon bon sòlda, fò n ka gen de teknoloji pou n ap fè zam tou. Ou konprann sa m di w non? Fò n genyen de enstitisyon ki espesyalize nan fè zam, sa vle di nan pwoteksyon e baryè ke nou genyen an, pwoteksyon lang lan. Sa vle di lè yon moun vini, ou pa ka vin pouse baryè a pou w antre, ou oblije frape paske ou konnen gen zam k ap tann ou, gen de gason, de fanm, gen de gason, de fanm trè djanm k ap tann ou. Ou konprann, si w antre konsa, n ap, ou konprann, n ap choute w, nou fè w soti, nou fè w resoti paske lakou sa pa pou ou. Lakou sa se nou menm k ap kontwole l, se nou menm k ap dirije l. Ou konprann? So, fò n reyitilize kòd de konduit sa yo pou pèmèt ke pwisans liberatris la kapab reveye, epi pou n kapab fè djòb ke nou sipoze fè nan mond lan antanke Ayisyen, pou n kapab yon modèl liberatris pou tout moun k ap chèche liberasyon. Ou konprann? Alò, se konsèy sa ke mwen menm, kisa m te vle pataje avèk nou, konfrè ayisyen, ou konprann sa m di w lan, e pou 2017 la kapab yon 2017 ayisyen, ou konprann, 2017 kote ke ayisyen se pozitivite sèlman l pote, ou konprann, lè l jwenn negativite a, li aprann de li, li transfòme l, epi nou ale pou pi devan, ou konprann, yon ayisyen kote ke nòmalman li pa pral mande vwazen, yon ayisyen kote ke nòmalman li pa pral mande dyaspora, ou konprann, paske dyaspora gen pwoblèm pa l kote l ap viv la, e anndan lakou kote l ap viv la, paske se yon lòt lakou li ye, se pa lakou pa l, ou konprann. Alò tout konsèp sa yo m sot di la itilize tou nan lakou etranje kote ayisyen an ap viv la. Alò se sa, so, e kenbe la ayisyen, retwouve orijinalite nou, ou konprann, pou 2017 la, epi rete ini, ou konprann, nou pa vle divizyon, ou konprann, si genyen de choz ke m di la ki ta kapab ofanse moun, m tou di nou yon ekskiz, ou konprann sa m di w nan, men m pa kwè m di anyen ki ofanse tout moun, paske nou vle kreye, nou vle rekreye pèp liberatè sa. Alò, fò ke nou pati, e, ou konprann, de manyè pozitiv, ou konprann, so, Ayisyen kenbe la, nou tout se Ayisyen, nou tout se nwa, epi kèlkeswa koulè po w, kòd de konduit la se ke nou tout nou sou menm bato a, nou tout se nwa nan peyi a. Nou se Ayisyen, epi nou pale ayisyen. Pòte nou byen, tout moun, se te Kisa avèk nou jodi a. Mèsi, n a pale ankò. 2017, se pou Ayiti. Mèsi Tant Toya, mèsi Marie-Jeanne, mèsi Félicité Bonheur pou bèl nasyon sa ke nou ede nou kreye, ou konprann, ki se Ayisyen. Alò yon bèl kout tanbou, n ap sakwe tanbou a pou tout Ayisyen. E pou son tanbou sa, pou son tanbou sa yo, konprann, kapab ede nou reveye l'empire de la liberté sa ki se nou menm ki ap dòmi prezantman. Alò, yon lòt fwa ankò, e bon 2017, Ayiti, nou konnen n ap avanse pou pi devan. Mèsi, pòte nou byen. Babay.